Kretyen, kretyèn, Bondye beni nou, Bondye beni nou, Bondye beni nou. 25 novanm, se jounen ki dezinye pa l'ONU kòm la journée internationale pour l'élimination de la violence à l'égard des femmes et des filles. Partout dans le monde, nan peyi devlope e nan peyi soudevlope, gen anpil ka de vyolans ki resanse. Fanm yo ak tifi yo sibi anpil vyolans. Atravè lemond, gen anpil lit k ap fèt kont la violence à l'égard des femmes et des filles. Men, bouwo yo pa vle mete fen a movèz pratik sa. La Croix-Rouge française fè lepwen sou diferan tip de vyolans fanm yo ak tifi yo ap viktim chak jou. La Croix-Rouge française detaye vyolans yo de la manière suivante: vyolans sikolojik, vyolans vèbal, vyolans fizik, vyolans seksyèl, vyolans ekonomik, vyolans administrativ e sibèvyolans. Bouwo yo ap miltipliye, vyolans yo ap miltipliye, viktim yo ap miltipliye. Nou menm kretyen, nou opoze a tout fòm de vyolans. Nou konnen trè byen lanmou pa mache ak vyolans. Efezyen chapitre 5 vèsè 25 a 33 se pasaj biblik sa mwen rekòmande nou pou nou li a l'occasion de la journée internationale pour l'élimination de la violence à l'égard des femmes et des filles. Deja, mwen swete a tout moun ki pral li pasaj biblik sa, bòn lèkti, bòn meditasyon a sila yo k ap pran yon ti tan pou yo medite, bòn pratik a sila yo ki pral mete an pratik tout sa ki ekri nan pasaj biblik sa.